Salut tout moun, kòman nou ye? Nou deja konn non an deja, se Nelly. Jodi a mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Nou ka wè vizaj mwen yon ti jan tris, nou ka wè ke mwen pa vin avèk menm vibe mwen konn vini an. Se paske nou pral pale de yon sijè ki byen tris, ki se Evelyne Sincère, à l'âge de 23, 22 ans, aprè li sot nan egzamen filo, li pa menm ko tann rezilta a. Li pa menm gentan pran rezilta, yo kidnape l e yo arive vyole l e yo arive tiye jèn fi sa, epi yo jete li nan bak. Ke mwen gen sèlman 1 an plis li, e sa vrèman panike m, sa vrèman ban m pwoblèm, nou ka wè vizaj mwen, se yon bagay ki domine m anpil, m menm pa ka dòmi, paske lè w ap gade videyo sa yo sou rezo sosyo, non, yo, moun yo stil mechan, moun yo stil pran krim pou yon plezi. Yo, tankou m ta di w moun sa yo, tankou yo pa gen yon fanmi, yo pa gen yon, yo pa gen sè, yo pa gen frè. Like, yo still ap viv britalman. Moun sa yo, tankou m ta di w yon anpil moun ki malad yo ye. Tankou pou pran yon jèn timoun konsa, pou m ap gade kò timoun sa toutouni. Nou vyole l. Apre sa pou nou jete l nan fatra epi pou wè mouch! Yo! Gen moun, pafwa y ap di konsa, m tande y ap di, tankou m konn di sa tou, pa gen gwo peche, pa gen ti peche. Yo, gen peche menn! Gen bagay moun nan fè, li pa gen padone pou li non. A vrè di pou moun sa tiye jèn fi sa, pou l detwi tout rèv timoun sa, a laj de 22 zan ki apèn sot nan egzamen filo, epi pou di moun sa, pou di moun sa gen padon pou li? Non! Epi gen anpil moun lè w ap gade ki fin fè krim, fè de seri de bagay ki mal, apre sa y al legliz, y al temwanye, y al sèvi Bondye pou yo ka santi yo anpè. Gen bagay ou fè, ou pa, non, gen bagay moun nan fè, depi l vini, l ap pale, l ap temwanye, se tou met dife sou li. Moun nan pa t sou tè a l te fè peche a pou li tèlman fè krim nan li twòp pou li l al legliz temwanye l asepte Bondye tèlman bagay lan ap domine l tèlman li fin fè krim nan menm li menm li pa ka sipòte l paske gon bagay ki di sa w fè sa w fè sou tè e sou tè w ap peye l. Yo, ou ka wè apre sa, dèzane apre ou wè moun sa legliz ap temwanye krim sa pou di m Bondye ap padone l. Nou pran lavi jèn fi sa, nou detwi l. Nou mete fanmi li, sè li, papa li nan soufrans. E m vin yon konsèy pou nou tou. Paske m tande de yon se menaj tou sa. Pafwa fòk nou konn a ki moun n ap frekante. pafwa fòk nou konn ak kiyès n ap fè zanmi, n ap pale. Paske jèn fi sa, lanmò sa, li pa senp, peu importe jan li fèt lan, gen moun ki still kriminèl. Yo menm akize yon jèn gason ki rele Obed Joseph, m t ap tande sa l t ap di. So, se pa poutèt n ap chache, n ap fè n ap chache n ap fè envestigasyon de lanmò de lanmò Eveline, tankou pou nou sal imaj yon moun, tankou m ta di w lè m ap tande li, ke li di l pa konn Eveline, li pa konn pale avè l, anpil bagay. So, m ap mete videyo an pou nou ka tande. So, ann swiv. Eveline sincère tout bon vre? Bon, nòmalman, yo di se Eveline Sincère. Men, se sa m konnen. M sot pale avèk pòtpawòl lapolis la la, yo di m y ap chache w tankou moun tèt pa dwat la, tankou chen anraje. Foto k sou avi de rechèch la, se ou menm tout bon? Se sa k fè m rele, paske foto m deyò. Foto m deyò, sa vle di ke fò m konn kisa k ap fè sa. Paske se imaj sa m met kò m pou m konteste sa k ap fèt la. Paske moun yo tèlman ap fè pwopagann, yo gentan pale, yo di konsa ke mwen rete Site Solèy, manman m Site Solèy, aksyon an fin pase, m kouri al kache Laskawobas, tandike menm wout pou al Laskawobas m pa konnen, menm Site Solèy m pa konnen. Ann serye. Sa vle di se nan machin m ap pase, yo di m se la wi pou mwen pou rive Site Solèy. Sa vle di ke bagay sa yo, bagay sa yo m pa konnen yo ditou. Ki relasyon avèk Evelyne Sincère? Bon, nou pa gen relasyon non. Li pa t lakay ou avan yè? Non. Ah bon? Ou pa konn pale avè l tou? Non, nou pa konn pale. Sou Facebook wi? Non. Oh oh, e gwo koze. M sot pale a Gary la, Gary di m nou pale sou Facebook, li te lakay ou Dèlma avan yè. Oh, lakay mwen Dèlma? Wi. M pa abite Dèlma. Kote w abite? Èske w ka konprann mwen? Mwen pa abite Dèlma. Tandike te gen yon lèt ki te sòti ki di ke mwen rete Gran Ravin, gen yon dezyèm ki sòti ki di konsa ke mwen rete Site Solèy, yo di, yo menm pale de yon pakèt non, bagay Gabriyèl, sesi sela sou lòt bò, yo di konsa ke manman m gentan voye m Laskawobas. Gen moun ki gentan di konsa ke se Sendomeng mwen ye. Wi, m wè tèks la, m wè ti tèks ki di sa, wi. M wè ti tèks ki di sa tou, wi. Wi. Sa vle di ke se tik tak k ap fèt, ti tato y ap chèche, y ap chèche. Men m pa ta kwè se pitit yon malere, yon moun ki goumen anpil. Oke, paske mwen menm, reyalite lise a, m konnen l mwen menm. Oke? M fè de setyèm a la filo nan lycée national de la Saline. Nan moman an la, m panse ke kapab ap tande m la, moun ki konn Obed Joseph, ki konn atitid mwen, ki konn karaktè m, m t ap wè anpil pwofesè ap kòmante, direktè ap konteste sa k fèt la, paske yo konn pèsonaj la. M konn reyalite lise a, reyalite koke dèyè kamyonèt al lekòl la, m konnen l. Ok? Sa vle di reyalite, pa gen kòb machin pou desann nan flanm solèy cho. Bagay sa tèlman fè m mal, ban m pwoblèm. Non, lè m ap gad video sa, dlo ap koule nan zye m. Pou konsa pou Ayiti. Non, Bondye, si bagay la ap kontinye konsa, pito Bondye tounen. Non, anpil jèn moun ap mouri, anpil ti jèn y ap vyole, tanzantan w tande yon nouvèl. Se pa bon sa. Moun yo pa panse, yo pa gen sè, m ap imajine w lè ap gad bagay sa sou rezo sosyo men. Si w ap gade fanmi yo, si w ap gade ti sè yo, si e yo sa ta rive yon fanmi yo, kijan y ap santi l tankou moun yo, yo pa gen san. Antouka guys, Jistis pou Evelyne, e m konnen Bondye, Bondye konn fè tout mirak. E m swete ke Evelyne jwenn jistis li pwòp san yo pa sal oken vizaj lòt moun pou yo chache jistis lan. E m konnen Evelyne ap jwenn jistis li kanmenm. Paske sa yon moun fè sou tè a, se sou tè a ou peye l. So yeah guys, mwen renmen nou anpil. So se sa m panse de, se sa, se reyaksyon pa m. Paske m pa ta ka pa reyaji nan yon video de Evelyne Sincère paske mwen, mwen gen 23 ans e se yon jèn menm jan avè m li ye. So, mèsi anpil guys, kòmante, like and pataje. Mwen renmen nou.